Se de seri de moun, men yo bèzè. Se de seri de moun ki pa gen Sentespri lakay yo, epi k ap fè misyon, ki pa menm kretyen. De seri de moun ki marye senk, sis fwa, ki pa konn lapawòl. Dènyèman, m ap gade yon demwazèl ki sou chè, k ap bay pawòl Bondye a, k ap preche, l avèk kolan. Kolan, wi. Demwazèl la avèk kolan. Sa di anpil. Li di anpil pou legliz ap pran kou konsa. De seri de moun ki pa menm kretyen. Pou nou se avèk kolan y ap preche sou chè. Jounen jodi a pou nou pale dakò misyon, e m ap di yon bagay ki trè fò. Menm jan pastè a ap kouri dèyè fidèl legliz la, depi misyon vin la tou kouri dèyè misyon toujou abiye nòmal tout kote chè a. Se pa kesyon lajan k konte, men se kesyon fè travay Bondye a. Se sa k fè gen anpil moun ki pa konn enpòtans li, lidè yo. Se benediksyon. Pa okipe rezo sosyo a k ap voye monte. Pa okipe moun k ap di lòt bagay. Pastè a se pou vant li gwo. Non. Si apot Pyè pa al nan peche pwason ankò, li te grangou, li retounen nan peche pwason. Jezi di l, pran swen mouton m yo. Sa k pral pase kounye a la? Sa vin fè w santi Pyè pa gen lòd de travay. Li gen lòd sèlman pou travay avèk pitit Bondye. Kiyès ki pral ede l? Labib di nan Ak chapit 26 vèsè 30, Pòl rive nan yon moman, avan vèsè 30 lan, Jwif yo vle tiye l, lè yo mennen l devan Women yo, Women yo di, M pa wè li antò. Yo lage apot Pòl. Pòl anfème yon kay. Pandan dezan l ap viv ladan l. Moun vini, l ap preche moun sa yo lapawòl de Dye. L ap ba yo pawòl Bondye. Pandan dezan sa yo pa janm pèsekite Pòl. Li di sa nan vèsè 30 lan, Ak chapit 26. Epi Pòl ap bay pawòl. Ann nou fè yon analiz. Pòl fè tout pakou sa yo l ap mache, l ap preche lapawòl de Dye. De kisa Pòl viv? De kisa apot Pòl viv? M ap di nou sa trè fò. Wè nanm pi enpòtan ke lajan. Wè yon moun k ap batay pou moute nan wayòm syèl la, l ap epanye w de lanfè. L ap retire w de yon salte pou pa tonbe. L ap retire w de yon bagay ki pou pa rive w. Se sa k fè nou menm kretyen, nou dwe gen larekonesans, nou menm fidèl legliz la. Mwen preche sa deja la. Men, mwen pa renmen yon moun k ap preche vèsè, k al pran lòt vèsè, al pran lòt vèsè. Di pafwa mesaj la konn pa pase. Olye yon predikatè ap plede preche vèsè sa, preche, preche sa, chanje tèm. Mye vo l baze sou yon tèm pou l kapab adapte avèk legliz lan pou legliz la kapab grandi. Sa fè nou lè kretyen, nou dwe lite, lite, lite anpil. Nou pral li nan 1 Korentyen chapitre 9, vèsè 14. Kisa l di? De même aussi, le Seigneur a ordonné à ceux qui annoncent l'évangile de vivre de l'évangile. Bondye bay lòd ak moun k ap anonse levanjil lan, li dwe viv pa levanjil. Moun k ap ba w pawòl la, ou menm ki tande levanjil lan ki travèse w, ou dwe fè moun sa viv pa lapawòl. Li enpòtan, li enpòtan pou nou ede yon moun k ap ban nou lapawòl. E gen moun la k ap tann se lè yon moun mouri pou yo ba l valè. Se ke a, frè entèl te itil nan legliz lan, lè l fin mouri. Menm Jezi, se aprè lanmò l, disip yo pa konn kiyès ki Jezi. Tout lè avèk Jezi, Jezi ap fè mirak, yo lwen de la. Toma di, èske l resisite vre? Yo pa kwè. Yo manke lafwa nan Jezi. Lè Jezi fin antere, tout al sanble yon kote. Lè yo di, Jezi resisite, Gade sè kouri Jan avèk Pyè.